Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa nou pral pale nou de tout detay ki te genyen nan transfè Emerson Thibert lan nan Atlético Villarreal, klèb dominiken sa nou konnen ki gen kòm antrenè prensipal Rubens Prince-Aimé di Itala. Enben, y ap chache ranfòse efektif yo an pou dezyèm pati chanpyona dominiken an e yo vire zye yo sou jwè k ap evolye ann Ayiti yo. M ap envite nou rete jiska lafen pou n konn tout detay ki pral devlope nan videyo sa. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Enben jan m te di nou an, Itala ap chache rekrite jwè ann Ayiti yo, e l gentan fè yon bon kou ansanm avèk Renel Cinéus, men yo t ap chache pran Emerson Thibert tou, defansè santral ekip Cavalier an, pou ranfòse ekip yo an. Men daprè rimè k ap sikile yo, Cavalier gèlè kapote transfè lan, e m pral esplike w kòman yo fè sa. Ekip Villarreal la t ap chache prete Emerson Thibert nan men Cavalier, e nan lig dominikèn yo, transfè yo pa fèt avèk kòb. Keseswa transfè definitif oubyen prè, yo toujou fèt gratwitman. Si jwè a lib de tou kontra, yo ofri l yon nouvo kontra, e si l gen kontra avèk yon klèb, yo mande klèb la si yo kapab prete l, e klèb la ap deside si wi ou non. Donk yo te eseye menm demach ansanm avèk Cavalier, kote yo mande prete Emerson Thibert. Aprè sa yo t ap ba li yon kontra ant 2500 a 3000 dola pou 3 mwa, lojman sou kont klèb la, men Cavalier li menm li mande 6000 dola pou l libere jwè a. Donk sa ki vin fè transfè lan kapote e posiblite pou n te wè Emerson Thibert nan Villarreal la echwe. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de sitiyasyon sa. Èske ekip Cavalier a gen rezon sou dosye sa? M ap tann avi nou yo nan kòmantè yo. Pa ezite abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.